Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi an, nou trè kontan rantre lakay ou. Jodi an se lendi, vandredi, jedi, padon. Jodi an se jedi 30 me 2024, kote ke ofisyèlman, vòl American Airlines repran sou peyi an apre plis pase 2 mwa vòl sa yo te kanpe. Ebyen jodi an nou kapab konstate, ebyen American Airlines li menm li ateri sou tamak ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, kote ke jodi an se premye vòl American Airlines ap fè apre 2 mwa ke yo te kanpe tout vòl. Ebyen nou konnen depi 20 me dènye genyen jisteman Sunrise Airways li menm ki te reprann vòl li yo. Ebyen jan w ap gade l la la se de pasaje si w vle ki jisteman ap prale vwayaje jodi jedi 30 me 2024 la. Ebyen nou kapab konstate tou jan w ap gade l la la, jan m sot ap eksplike l, ebyen American Airlines li menm li reprann premye vòl li. Ebyen jan w ap gade a la genyen plizyè pasaje ki gentan ap monte abò avyon sa pou gran vwayaj jodi an. Donk pa bliye non, nou sot fon ti antrevi avèk direktè jeneral AAN nan ki se mesye Yves Ducarmel, ebyen li bay garanti kote ke tout vòl yo, yo menm yo ta sipoze reprann nèt nan semèn sa la menm oubyen nan semèn k ap vini yo si w vle, kote ke jodi an se American Airlines ki reprann vòl li, demen alò nan menm semèn k ap vini yo la genyen JetBlue avèk Spirit ki ta sipoze fè gwo vwayaj sa jodi, an di ke nan semèn k ap vini yo la selon sa mesye Yves Ducarmel li menm li fè konnen. Ebyen nou la, nou prezan nan espas la kote ke n ap eseye montre ou e kòman sa ap dewoule, jan w ap gade l la la, ebyen perimèt la se yon perimèt kote ke men tout bagay ap fèt nòmalman jan w ap konstate l nan ayewopò entènasyonal oubyen sou tamak ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture. Ebyen nou konnen Vant Bèf Enfo li menm li toujou la pou l kapab enfòme popilasyon an, fòme popilasyon an, ebyen nan sa ki a trè avèk enfòmasyon, ebyen ayewopò la li menm li kòmanse operasyonèl a pli de 60 pousan si w vle, piske semèn dènye se te. Semèn dènyè, padon, se te Sunrise. E nou kapab konstate avyon an la jodi an. Ebyen, jodi an la, se American Airlines ki jisteman reprann vòl li jodi, jedi 30 me 2024 la. Vwala, mèsi avèk ou menm ki te gentan konekte nou, ki t ap pataje, ki t ap kòmante, ki t ap abone. Ebyen, nou swete enfòmasyon sa li menm li pral itil ou. Ebyen, jan w ap gade la la, se avyon Sunrise la li menm ki pral dekole. Ebyen, mèsi avèk ou menm ki te la e ki t ap gade, ki t ap pataje tout enfòmasyon sa yo. Tchaw, a la pwochèn.